Korintiens 15, vèsè 35. Li di, mais grâce à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Bondye beni nou depi sa. E tout lòt jou, n ap pale de viktwa ke apot Pòl ap pale avèk kretyen yo, kretyen Korent yo, konsènan viktwa, gran viktwa ke Jezi pote sou lanmò, ke Jezi pote sou Satan ledyab, avèk tout peche l yo. E mè byeneme, viktwa sa a, tout moun ki kwè nan Jezi, yo pote viktwa sa a tou sou lanmò. Leve men w kriye, lanmò pa gen pouvwa sou mwen. Leve men w kriye, Satan pa gen pouvwa sou mwen. Leve men w di, dyab pa gen pouvwa sou mwen. Mè byeneme, Jezi te dakò, li imilye sou le bwa di Kalvè. E m ta renmen w konprann sa, mè byeneme. Lòm sitèlman koute Bondye chè. Kenpòt ti kòb pa ka achte lòm. Kenpòt ti sakrifis pa ka achte lòm. Bondye beni w legliz. Tout moun ki la konn achte yo konn sa byen. Gen kèk bagay ki sitèlman koute chè. Gen kèk bagay ki sitèlman enpòtan. Toutotan choz la pi enpòtan, li pi meyè, li pi nòmal, li alamòd, w ap wè ou pa ka achte bagay sa avèk kòb ti. W ap bezwen gen gwo kòb, kòb ki vo enpòtans choz ou bezwen achte. Paske, lè w ap achte yon bagay ki koute, w ap bezwen gwo mwayen pou w kapab achte l. Bondye beni w. Men, zak ke lòm komèt nan le jaden Edenn, men byeneme, pou Bondye rachte lòm, Dye pa ka voye, Dye pa ka voye lòm, paske tout sa Bondye eseye, li echwe. Dosye lòm lan sitèlman gran, fò gen yon san siperyè, yon san selès, yon kò selès, fò gen youn ki vini pou ka vin rachte limanite. E se sa ki fè, Dye pa voye anj pou l ka rekonstwi lòm ak lòm ak Dye. Dye pa voye zanj. Men Dye voye pwòp pitit gason l lan. M ta renmen w konprann sa, yon moun ki pa fè pitit osnon ki pa fè pitit bonè, pou l kapab genyen yon sèl pitit. E gen nivo ou vin gen pitit la, lè w gen pitit la nan yon laj avanse. Dèfwa gen manman ki sitèlman sansib, menm 3 mwa, menm yon mwa, menm yon semèn, yo p ap kite pitit sa fè deyò. Bondye beni w. Kisa k fè sa si w konnen? Paske pitit la enpòtan. Bondye beni w wi. Amèn wi. Gon òm de gon sèvant ki di, menm yon jou li p ap kite sa fèt. Pou ki rezon? Pitit la se yon ka, se yon benediksyon. M pa menm rele l kado non. Paske yon benediksyon pi gran pase yon kado. Bondye beni w. Men lè Dye gade lòm, mè byeneme, alelouya, Dye pa ka pèdi lòm. Dye oblije planifye pou lòm. W ap wè fèt lòm lan sou latè, li diferan ak limanite. Dye ap kreye tout bagay pa lapawòl. Lè Dye rive nan lòm, premyèman, Lepè, Lefis, Lesentespri yo chita, faisons l'homme. Nou wè twa pèsonaj yo. Dezyèmman, yo desann. Twazyèmman, Dye li pran pousyè tè, li fasyone l. Bondye beni w. Ale nou wè lòm lan. Lòm lan enpòtan pou Bondye. Dye pa ka bay kenpòt san pou rachte lòm. Paske w ap gade pou wè pwofèt yo pase de kote. Yo te toujou dèfwa e pran mouton pou touye, pran lòt bèt pou touye lè gon peche k fèt. Lè w gade pou pèp Izrayèl la, men Dye ap pran tout sa yo yon fòm de Kris ki gen pou vini. Men lè Bondye se tout bagay nèt, pwofèt pase, tout pase, yo pa ka bay repons a limanite, paske dosye lòm lan, fò Bondye voye pitit li a. Dye gen sèl pitit li a ki pi enpòtan pou li nan wayòm lan. Li pa neglije voye y pou l kapab rachte limanite. Men byeneme, sakrifis de la kwa pou nou menm kretyen, sa gen anpil enpòtans. Bondye beni w. Mwen moun ki bò kote w la di san Jezi gen valè pou nou. Chache yon dezyèm moun, di san Jezi enpòtan pou nou. Men byenneme, m te di w, lefètke ou nan Bondye, menm lè w gen onksyon, sa pa sifi. W ap bezwen gen sa k rele lapawòl, e w ap bezwen gen sa k apèl la connaissance de la parole. Pou ki rezon? Ou ka nan Bondye, gen viktwa ou pa konnen nan Bondye. Lapè Bondye avè w. Men pi gwo feblès legliz de nos jours. Menm jan Labib pale de sa, ma bien-aimée, nan Women chapitre 10, le verset 2, il dit, je leur rends le témoignage qu'ils ont du zèle pour Dieu, mais sans intelligence. Pi gwo pwoblèm legliz de nos jours. Bondye beni w. Legliz gen zèl, yo gen pèseverans, men san entèlijans. Mwen, moun ki bò kote w la di bat pou entèlijan nan Bondye. Ou ka bouke moun Bondye, si w pa entèlijan, ou ka gen viktwa ou pa janm konnen nan Bondye. Zèl sa, se li menm ki fè w gen pèseverans pou jèn, vèy de nwi, konsekrasyon, 3 jou, 7 jou, 21 jou, sa se zèl. Zèl sa se li menm ki fè ou alè, li menm ki fè ou ponktyèl nan sèvis yo, paske ou gen zèl. Men san entèlijans. Entèlijans la se la connaissance dans la parole de Dieu. Sa vle di, lè w gen onksyon san la konesans, e pwochèn fwa si Bondye vle m preche la, m gen pou m pale de 4 bagay ki fè w fè siksè dans tous les temps dans le ministère. Sa vle di, ou ka gen onksyon an, se vre, men byeneme, men konesans lan l ap ede w kòman pou byen aplike onksyon an dans la foi. E sa k fè dèfwa, gen legliz ou parèt ladan, gen semans men pa gen tèren. E gen kote ou parèt tou, gen tèren pa gen semans. Sa vle di, mes bien-aimés, ou ka genyen lonksyon, ou ka gen gras pou lapriyè, men gen mistè dans la parole de Dieu ou pa janm konnen. E gen pòt pou louvri, se konesans k ap louvri l. Bondye beni w wi. Gen blokaj pou sòti sou wout ou, se lè w se yon moun ki gen sa k rele la révélation de Dieu. Imajine w, mes bien-aimés, lè w pran le cas de l'église, èske nou pa remake anpil moun ki pa ka marye anndan legliz? Anpil moun ki pa ka fè pitit, se anndan legliz. Bon, anpil moun tou ki marye ta, se anndan legliz. Kisa k fè sa? Yo gen onksyon, men mank de la konesans. Bon, òm de Dye, m salye nan sal la, la glwa de Dye. Bondye beni w legliz la. Tande! Anpil moun pa ka fè pwogrè. Alelouya! Kisa ki kòz? Yo zele se vre, yo gen zèl se vre, yo renmen jene se vre, yo gen onksyon se vre, men yo pa ka travèse. Paske dans la spiritualité, gen bagay se onksyon ki fè l, men gen bagay se revelasyon ki fè l. Acclamez le Seigneur. Gen bagay se onksyon, men gen bagay se aplikasyon de la connaissance de la parole de Dieu. Prenons le cas, lè w pran yon sèvant, sèvant lan gen 37 ans, li gen 42 ans, epi lè l ap lapriyè, li di w l ap tann Bondye revele l. Se yon moun k ap fonksyone pa mank de connaissance de la parole. Lapè Bondye ak legliz la. Eh, legliz la frèt wi, Jezi. Bon, yon moun ki bò kote a di vle pa vle levanjil li ye wi. Ban m tou di sa, gen levanjil pou pa tande, gen moun pa envite. Bondye beni w. Gen moun depi w envite, l oblije di w Bondye a jan l ye a. Leve men w kriye alelouya glwa. Men byeneme, se yon mank de la parole. Se yon mank de revelasyon dans la parole. Pou ki rezon? Lè moun nan gen 37 ans, li gen 42 ans, moun nan prepare, moun nan gen kapasite, li gen la de responsabilite, epi lè w gade moun nan, w wè l ap chante, m ap tann sa Bondye sere pou mwen an. Mwen di m ap tann. E w ap fè tout tan w la w pa janm marye. Kisa k fè sa? Ou opere dans l'onction, men sans la connaissance de la parole. Paske, men byeneme, youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, m sonje pandan m Sendomeng, m ap preche nan legliz, pastè legliz la, lidè yo di, pou yon moun prezante yon menaj, sa 35 ans a 40 ans l dwe marye. M chita komite a, m di, biblikman palan, sa di dyab, li pa de Dye. Mwen esplike w sa. Mwen moun ki bò kote w la di, fò gen fyèl wi aswè a. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w wi legliz la. Mwen di non, sa se yon mank de la pa, se yon mank de konesans dans la parole, mes bien-aimés. Lè w ap di se revelasyon w ap tann, nou bezwen konnen se pa tout moun Bondye ap bay revelasyon. Bondye beni w legliz la. Bondye pa inifòm, Bondye beni w. E sa fè ou wè nou gon yon 40 vèy de nwi n ap fè, chak jou Bondye pase nan yon nivo diferan. Lè n panse Bondye ap pase nan yon nivo, yè swa li pase wo. Lè n panse li p ap pase wo, li pase pi wo pase jan li te pase a. Paske Bondye a pa inifòm. Ou ka vin nan sèvis la, yon sèl kouplè kantik beni tout pèp la. Ou ka vin nan kantik la tou, yon sèl vèsè fòtifye tout moun. Bondye beni w. Men Dye pa pase tout fason menm jan. Lapè Bondye ak legliz la. Le pli souvan, nou renmen kopye sou moun san nou pa konn ki revelasyon moun nan gen de sa l fè a nan Bondye. Moun nan gen 38 an, 40 an, chak byeneme Bondye voye bay. Nèg sa twò gwo soulye, twò grosso modo. Oh non, li pa atikile byen lè l ap pale, li pa ka fè pwononsyasyon byen. M pa bezwen l kounye a. A men pita wa konnen. Tande! E sa k fè gen twa tip de chwa. Chwa absoli de Dye, chwa de konsè avèk Dye, e chwa pèmisif de Dye. Nan chwa absoli, se Dye ki te chwazi entèl pou ou depi avan lakreyasyon. Sa vle di moun sa, e si w pa marye avèk li, w ap konnen dè moman difisil, paske se Dye ki te chwazi w pou entèl. E nan chwa absoli de Dye a, se chwa diven an, menm si w pa vle moun nan w pa t renmen l, w ap gade pou wè, avan menm nou rantre pi lwen, w ap wè w gon lanmou pou moun sa, kisa k ap mete l se bon, Bondye, Bondye beni w legliz la. Men, sa se chwa absoli, sa se chwa diven an, se Dye ki demachè, se li ki fè tout demach yo, se Dye ki aranje plizyè bagay. Bondye beni w. Chwa sa, li pa pou tout moun. W ap wè moun Bondye ap fè chwa pou li a, depi 12 an, depi 15 an, depi 17 an, l ap gentan gen revelasyon, menm lè li pa konprann li, lè li nan dimansyon pou l konprann, lè li soti nan dimansyon anfan pou li antre nan dimansyon fis, l ap ka konprann ce qui était voilé dans la parole et dans la spiritualité, l ap konprann klèman se Dye ki te pale, Dye ap fasone tout bagay yo. Sa fè pati de chwa absoli de Dye. Men, depi w rive nan 37, 38 an, e se sa m wè kote m fè ansèyman, nan le majorite legliz m fè ansèyman, m anseye pèp la sa, m anseye jèn yo sa pou yo konprann sa, gen yon pakèt bagay yo anseye ki pa biblik e ki pa evanjelik. Bondye beni w. Moun nan gen 37 an, 40 an, lè w parèt lakay manman l ap grate chodyè. Li pè marye pou manje ki chè, pou machin, pou bagay ki chè. Ou p ap janm, ou p ap janm, ou p ap janm itil tèt ou. Bondye beni w legliz la. Moun p ap ede w pou tout tan. Moun ka ba w yon fouch, men ou pa ka etènize sou moun. Bondye beni w. Chwa absoli a, se pou yon gwoup de moun ke li ye, pa pou tout moun. Dye ka chwazi, li revele entèl. E sa k fè apot Pòl ap di, Labib di konsa, se pou chak frè, chak sè aprann konn kòman y ap chwazi moun pa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Men byeneme, depi w nan 37 an, ou kòmanse nan 28, 30 an, depi w wè ou gen la de responsabilite, ou wè w kòmanse gen, ou gen matirite, ou wè w genyen mwayen, gen bagay ou ka jere pou vi, Depi w santi dezi a manifeste pou gen mari w osinon pou gen madanm ou, kisa w dwe fè? Ou dwe ale dan lapriyè epi ou konsilte dèzòm e dè fanm de Dye pou yo ede w pri, ede w priye. Pou di w ke ou bezwen moun pou fè vi w. Bondye beni w. Lepli souvan byeneme a bezwen moun, ou gade wè nesesite yon moun pou fè vi a wi. Lè w mande ki bi de priyè w, ede m priye pou Bondye ban m onksyon pou Bondye kenbe m. May moun ki bò kote w la di Bondye kenbe w deja tande. Twòp ipokrizi menm nan lapriyè. Bondye beni w legliz la. E se sak fè m pa tap janm sèvi dyab. Banm di w yon bagay ki fò la. E sak fè m di sa, m pa fè tout priyè pou moun. Gon bagay m aplike nan ministè anm. Depi ou marye, wè aprè ansèyman sa, aplike l. M di w legliz la gen pwoblèm, aplikasyon de la pawòl. E sak fè m pa gen pwoblèm si w te nan linyorans. Men kounye a, ou jwenn revelasyon an, aplike sa labib di. Bondye beni w. Depi se moun ki gen 44 an, 45 an, m ap priye pou ou pou marye, m pa priye pou ou pou fè pitit. Paske gen laj ou rive ou marye, ou ekspoze pou w pa fè pitit. Ni se pa satan k fè w sa. Bondye beni w. Konnen mesaj sa li di wi. Bishop ou la, Bondye beni w wi Bishop. Ke Bondye pase avè w. Gen laj ou rive ma bien-aimé. Lè w marye a 45 an, 48 an. Ok, frè Samuel, gen moun ki di konsa, si n ap gade atravè labib, Gen moun ki marye a 80 an, Dye ba yo pitit, m pa gen pwoblèm non. Moun sa yo se moun espesyal. Gade Sarayi. Li fè yon pitit gason ki rele Izarak. Sa e pwomès la lè li kòmanse. Sa se 1. Dezyèmman, gade Elizabèt. Elizabèt, Bondye bay yon pitit nan ta. Se li menm ki gen manda pou l prepare chemen an pou laveni de Jezi. Bondye beni w. Ou pa gen dwa, ou gen 42 zan, m'en nan tou l ap priye pou Bondye revele yon moun. Ebyen, lè w marye a 50 an, mè byeneme, apa rive yon lè, sa w konnen m konnen ou p ap gen l ankò. E pou w fè bit la, Dye pa yon Dye ki dezòd, ki dezalòd. Bondye beni w. Fò y pase pa fòmil sa. Gen yon maryaj, mè byeneme. E sa k fè m vle nou konprann sa. Tout kretyen nèt, yo di w y ap tann yon revelasyon, yon revelasyon. Toutotan ti granmoun bab blanch lan pa parèt devan yo, yo p ap marye. Mè byeneme, m ap di w sa, depi w nan 30 an, ou poko gen byeneme, lapriyè pou Bondye ba w. Si Bondye te pale avè w, sa se yon lòt bagay. Men depi Dye pa pale avè w, ou gen ladan yon responsabilite, fò w antre dan le jèn pou Bondye ka pale. E se youn nan pwoblèm nou wè anpil jèn marye ta, anpil nan yo dèfwa vin, dèfwa pa ka fè pitit, osinon fè pitit nan ta. E lè w marye a 50 an, mè byeneme, sa m ap di a, m konnen gen anpil moun ki p ap dakò l, men se verite l ye, m ap di l, lapè Bondye avè w. Lè w marye a 50 an, mè byeneme, mwen pa meprize moun ki nan 40 an. M pa meprize moun ki nan 38 an, ki nan 50 an ki poko marye. Dye, li pouvwa la, li ka fè tout bagay an menm tan. Si Bondye vle beni w pandan w kanpe la, pandan w chita la, avan menm ou desann, ou soti legliz la, Dye ka pase moun lòd li retire w nan sa w ye a. Sa fè pati de pwomès Bondye. Men, nan prensip Bondye, gen bagay Bondye etabli, se prensip yo ye. Si w pa pase pa prensip la, gen bagay ou p ap janm konnen. Bondye beni w. Lè w marye a 45 an, ou marye a 50 an, mè byeneme, ou p ap gentan wè pitit ou. W ap wè ti bebe a, li grandi nan 15 an, bagay sa yo. Men jan w ta dwe jwi a, ou p ap jwi l. E Bondye kreye nou pou nou viv alèz, menm lè n ap konnen pèsekisyon. Leve men w kriye alelouya glwa. Leve men w kriye alelouya dife. Ay, lè ap rive la sou mwen. Ey. Se bezwen ale lwen la wi. Leve men w kriye alelouya dife. Lè a rive. Leve men w kriye beni swa Letènèl. Men byeneme, de laj ou ye, antre dan le jèn. Chache dè zòm e dè fanm de Dye pou yo kanpe devan le Senyè pou ou. Lè w rive nan 38 an, ou nan 40 an, ma byeneme, gen laj ou rive, fò w konsyan ke laj la li kòmanse a ale. Bondye beni w. Apati de mesaj sa, depi se moun ki gen 38 an, m ap priye pou yo si w poko marye. Bondye beni w legliz la. M ap priye pou Lesenyè aji. Depi w nan 30 an, ou gen kapasite pou marye, ou genyen de bagay w ap bezwen nan domèn maryaj la, depi w wè sa ou gentan la, ou dwe antre nan lapriyè. Bondye beni w legliz la. Paske maryaj pa bay syèl, se vre, men yon bon maryaj fò w kòmanse jwi syèl ou sou latè. Bondye beni w. Lè w marye byen, poko gen bagay fò w balanse kantik byen konsa. Paske ou dan lajwa. Èske nou tande sa m di a? Se pa tout moun Bondye ap marye pa revelasyon. Chache moun ki bò kote w la, di se pa tout moun Bondye ap marye pa revelasyon. De moun, ma byeneme, maryaj revelasyon an, kisa li ye? Se Dye ki envite w, Bondye beni w. Se Dye ki revele w, se Dye ki vin kote w. Èske w la? Men maryaj de konsèy a, chwa de konsèy a, se ou menm ki envite Bondye. Kounye a la, gen moun ki di, sèvitè, ou di sa se vre, men kòman m ka fè yon maryaj de konsèy? Leve men w kriye, avance l'homme de Dieu. Leve men w kriye, avance l'homme de Dieu. Kòman w ka fè chwa de konsèy a? Pa egzanp, frè entèl wè sè entèl, pandan li wè sè entèl, li renmen vi levanjil sè entèl ap mennen an, epi l ale kote a Bondye dan lapriyè, Senyè, m wè sè entèl, m apresye vi levanjil l ap mennen an, jan l ap mache avè w la. Kounye a, nan kritè chwa ou yo, si s on moun ou renmen pou l tèl fason, pa egzanp, pou s on moun ki trè elegan, w ap di Bondye, men sa m renmen, men sa m renmen, men sa m renmen. Nan priyè w ap lapriyè, kounye a la, w ap di Bondye, mwen sè entèl, kisa w deside? Èske w ban m pèmisyon? Èske w dakò? Èske w ap akonpanye m? Paske m santi m apresye sè entèl. Lè sa w pran nan lapriyè, kounye a se lè w dikte Bondye. Kounye a si Bondye pa dakò, Bondye ap revele w ke moun sa pa moun pa w. Bondye beni w wi legliz la. Men nou mal konprann bagay yo. Tout lasent jounen 7 tou de Jeriko, 21 jou de Danyèl, ou gen 38 an, laj ap avanse, pou mete w yon fason pou lapriyè, tout lasent jounen gen kèk sè legliz m ap pale avè w aswè a la. Leve men w kriye Seyè gras! Ou pa ka gen 38 an, ou bezwen Bondye marye w, ou pa janm pa gon gwo mouchwa nan tèt w nan lari a, vizaj ou toujou di. Kòman entèl apre fè parèt pou soti nan sa w ye a? E m pa kache di w sa. M konn nou pa bezwen di amèn non, sa m pre di a e brile. Gen laj ou rive, ou oblije pa ka fè stil zòrèy w an atant. Kenpòt sa k vini ou prèske vle pran l. Kisa k fè sa? Paske w te neglijan. Se sa fè lè m preche nan legliz, m preche pou Bondye glorifye. M pa preche pou m satisfè pèsòn moun. Bondye beni w. Leve men w kriye alelouya, onksyon. De nos jours nou mal entèprete lapriyè. Bondye beni w legliz la. Moun nan fè 40 jou jèn san bon aksyon. Bon gen kèk sè k anraje nèt wi. Gen kèk sè w konn rankontre, yo di w konsa Bondye di yo sèlman lapriyè, menm komès pa fè. Leve men w kriye tonbe djab pandan 3 fwa. 2, 3. Leve kanpe pou w ap kriye espri parese tonbe. Chita. Ma bien-aimée, nou mal entèprete lonksyon. Bondye beni w legliz la. Lonksyon gen bagay, e pa tout bagay lonksyon ap fè pou ou. Gen bagay se ou k pou kòmanse, lonksyon ap fè kontinite a. Gen moun k ap di bon jan sèvitè ap preche la, èske li di moun fè jèn? Èske li di moun jan l ap pale a, li di moun pa fè jèn? Li di moun pa fè vèy de nwi? M si tèlman renmen vèy de nwi, se bagay m fè prèske chak tan. M fè jèn anpil. Sa vle di m kwè ladan, m renmen l, m apresye l e m jwenn pouvwa, m jwenn pwisans ladan. Men lè nou pa ekilibre bagay yo, nou fè yo pale Bondye nou an mal. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen laj ou rive jèn gason, ou pa ka gen 38 an pou toujou ap grate chodyè dèyè rès graton lakay manman w non. M pa gen pwoblèm wi, ou ka manje lakay manman w, men fò w bat pou konstwi, lapè Bondye avè w legliz la, pou konstwi vi w. Paske lè manman w ale, lè papa w ale, men byeneme ou pa ka viv sou thank you. M te di w sa avan yè swa, m te pale w de 3 tip despri, espri fò, espri fèb, espri an mwayen. E sa fè legliz gen twòp espri fèb nan mitan nou, kisa k fè sa? Paske nou pa vle devlope kapasite Bondye nan lavi an nou. Ou pa ka di Bondye ou vle marye, epi minò pa janm pa di. Pa janm konn ak kiyès w ap batay. E m ap di w sa aswè a, si se ak dyab w ap batay, ou pa batay ak dyab pou minò ap mare. Bondye beni w. Ou bezwen Bondye marye w, ma bien-aimée. Lè w nan lari a, gon fason w dwe ye. Paske gen yon pakèt sèvant, ma bien-aimée, yo mal konprann Bondye a. Gon sèvant ki di Bondye di l konsa, chak jou li dwe mare tètè l. L ap pran lari, jip la dwe bay anba kakòn pye. M di sèvant w ap fè tout tan w son maryaj. Kòm lè a rive, ban m tèmine. Lè a rive paske mwen mwen nan ti jan lwen. Leve men kriye onksyon plis lapawòl plis aplikasyon de konesans egal siksè dan tou lè tan. Gen nivo w rive, note sa pou mwen tanpri. Gen nivo w rive jèn fi, bi priyè w pa ka bi priyè onksyon ankò. Se yon bi priyè pou Bondye debloke w pou gen mwayen pou ka marye. May moun ki bò kote w la di twòp ipokrit legliz. Menm nan lapriyè wi nou pa Bondye manti. Ah Senyè, mwen menm m vle apot Pòl, paske mwen menm se onksyon vèv pou banm. May moun ki bò kote w la di jan w bèl lè w vèv. Pandan m rantre, m ap preche, m a yon jèn on lè sou yon montay, Gon sèvant ki gon ekip moun e l ap bay doktrin sa, se yon doktrin demonyak. Lè m gade sèvant lan, m wè sèvant lan nan nesesite yon moun. Lè m ap tande temwanyaj li, nan mwen menm, m wè li pa kapab nan zye espirityèlman. Sèvant lan di, Bondye bay yon onksyon vèv. Li di, li vèv, li pa dakò mari, e bèl moun ki ka konstwi vi l pou Lesenyè. M di, kèt mesye, gade yon kou Satan vle ba byeneme a. Pandansetan, moun Bondye ye l ap lapriyè, m poze yon kesyon. M di, sèvant, èske lè ou rete ou pa konn santi gen ti dezi k manifeste? Li di, sèvant, sèvitè, m konn gen pa ti dezi, m konn gen gwo dezi k manifeste, men m gen lafwa. M di lafwa se yon lafwa mòt li ye, paske si w santi dezi yo pa ka vèv, men byeneme. Sa vle di yon pakèt moun ki di yo vèv, fò nou veye yo wi legliz yo. Ou pa ka santi ou gen dezi a anvan krik ak dezi w manifeste, epi tan pou lapriyè pou Bondye retire w nan sa w ye a, ou se vèv. Wa gentan konnen tande vèv. Men byeneme, lonksyon mal entèprete, lapriyè mal aplike de nos jours nan kèk legliz. Moun yo sèlman rete la. La nan kò a Jezi, l'instant de Jésus a gauche kote m mare a demare. Men moun ki bò kote w la di sè ou pa de ou pa mare se ou mare tèt ou. Gen bagay se pa dyab ki mare w, se mantalite w ki mare w. Men yon lòt miray pou nou kraze. Leve men w kriye tonbe dyab. Men ki miray pou nou kraze. Gen yon pakèt predikatè ki ansenye nou pou nou marye fò nou gen 35 an, 38 an. Sa pa biblik. Bondye beni w. Maryaj la pa depan de kantite ane w genyen. Èske ou prè pou marye? Èske w marye nan volonte Bondye? Èske w gen la de responsabilite? Ou ka marye a 45 an, ou fè 1 mwa maryaj, maryaj la kraze. Mande moun ki bò kote w la di volonte Bondye w bezwen. E sa k fè nan espirityalite, pa gen lakesyon o se timoun. Ou ka gen 20 an o pwen de vi fizik, epi dan la spiritualité ou gen 100 tan, ou se yon pèsonaj. E sa k fè lè Jezi antre nan tanp lan, a laj de 12 an, gen bagay Kris ap pèse. Nèg yo di m pa ka konprann bagay sa non. Kòman ti gason sa fè gen tout konesans sa yo? L ap Bondye avè legliz la. Men yon bagay yo pa t konnen, sa k sot nan lachè sot nan lachè, men sa k sot nan lespri a, sot nan lespri Bondye, paske sa k gen deja y a ba li ankò, konsa l ap gen plis pase sa l te bezwen an. L ap Bondye avè w legliz la. Van an soufle, tout moun wè l soufle, pèsòn pa konn kote l soti, ni kote li prale, se menm bagay pou moun ki ne de lespri. Li gon nivo onksyon Bondye fè enpak anndan w, ou ka dènye pitit nan fanmiy ou, epi se ou menm ki premye pitit. Ke Bondye beni w wi. Spiritualite pa depan de ki kapasite ke w genyen. Ou ka yon gran lespri, men w trapo nan ti kò. Lapè Bondye ak legliz la. E sa k fè m pral tèmine. Okap konn yon gwo konsekans. Twòp òm de Dye bon ki pwisan nan Bondye. Yo pa jwenn ankadreman. Yo pa jwenn valè. Lapè Bondye avè w legliz la. E sa fè gen yon pakèt rema ou ta dwe tande pou konprann levanjil. Men òm pou ki anseye w yo. E m ta renmen w konprann sa. Gen revelasyon Bondye ba on òm de Dye nan 40 jou de jèn. Antanke pè espirityèl, li poko ap ba w revelasyon sa, se atravè li w ap tande l. E pou gen revelasyon sa, fò w rele l pou l ka dekòtike revelasyon sa. E atravè revelasyon sa, gen bagay Bondye ap louvri lespri w pou konprann. Men si w pa jwenn moun sa yo, w ap gen bagay w p ap konnen. Gen òm de Dye, toutotan w pa rankontre avèk yo, gen bagay Bondye p ap janm anseye w. Paske òm de Dye sa gen twòp anndan l pou l bay. Bondye beni w legliz la. E se sa ki fè, mè byeneme, nou bezwen konnen sa byen. Lè w se moun Bondye, gen bagay se aplikasyon yo ye. Gen nivo w rive nan lavi, 50 pousan, ban m wè non m p ap mete 50. 40 pousan jèn, 70 pousan, 80 pousan demach. Bondye beni w wi. San sa, w ap fè tout tan w nan sa w ye a. Paske gen kote Bondye ap tann ou, se dan lapriyè. Men gen kote Bondye ap tann ou tou, ki kote l ap tann ou? Se dan le travay. Lapè Bondye avè w legliz la. A di si w vin fè tout tan w la legliz la, ou pa bat, pa gen pwoblèm, ou k ap travay ak Bondye, men fò w gen yon bagay ou kreye pou antre mwayen. Kanpe m priye avè w.